Nou dwe panse n ap fè m kite politik. M p ap kite l non, tonnè kraze m m p ap kite l pou nou. M ap rete la pou m goumen. Mwen m mande si nou pa jennen mwen menm. Kouman nou santi nou? Kouman nou santi nou? Nou pa jan nou lèd? On bann moun ki pase nan pouvwa deja, on bann moun ki se dè zotorite ke nou te ye deja. Jodi a pou nou vin devni sa, pou se sa n ap remèt lemond, pou se eta sa, wè mwen menm, jodi a nan sa k ap pase la, m pa pou Jan, m pa pou Jak. Men nòmalman sa k ap pase a li fè m mal. Li fè m mal. Li touche m jouk nan zo m. E li fè m pa viv byen pou eta m wè nou mete peyi a epi jodi a menm nou menm ankò a, se nou menm ki soti pou nou wè, pou nou fè moun wè anba nou, pou nou pa libere pèp la. Donk se konsa, se sa menm nou deside pou nou fè. Sa k ap jere ti zen agoch adwat, sa k ap, kòmsi eklatman yo kontan. Nou kontan eklatman, se sa pa vre? Nou kontan, fòk gen eklatman. Donk mwen menm, m ap rete swiv nou, m ap rete swiv nou, se konsa nou vle fè afè nou, men on sèl bagay, pa fè moun fè kòve. Pa fè moun fè kòve. Si nou vle rete pou nou disparèt ansanm, an nou mete nou ansanm pou nou disparèt, sof ke nou p ap jwenn mwen ap disparèt ansanm avèk nou. Paske nan wout sa m wè nou vle pran, mwen m pa konnen ki kote nou vle ale. On bann moun ap dechire lòt, nou youn pa fè lòt konfyans. Bon, nou youn te gentan konn lòt. Depi lontan, nou youn ap bat, bay lòt kou. Depi lontan se konsa l te toujou ye. E sa k fè mwen m toujou di mwen menm, m pa gen, m pa gen, m pa mare nan tab pèsonn moun nan peyi Dayiti mwen menm. M pa gen pyès bòs mwen menm nan politik. Mwen menm m ap fè politik mwen menm pou m di laverite, pou m di sa m panse, pou m di sa m kwè, nan kisa m kwè mwen menm. Paske sa n ap remèt jounen jodi a, mwen franchman m wont pou nou. A mon âge mwen menm mwen wont pou nou, pou dat n ap fè politik nan peyi sa. Pou nou pa wont jodi an pou se nan vye bagay sa yo bay repons, ekri agoch adwat. Yo nwi lespri m mwen menm. Epi n ap parèt devan moun, nou panse moun pral pran nou oserye. Nou panse moun pral pran nou pou moun. E nou toujou la pou nou fè, pou prezante tèt nou kòm des donneurs de leçons. Donk jodi an se sa nou vle bay sosyete a. Se sa nou vle remèt pèp ayisyen an, aprè tout batay ki fin pase, nou pa janm vle mete nou ansanm pou nou chita, pou nou di dezòmè n ap mete nou ansanm pou nou libere pèp ayisyen anba, anba moun sa yo, anba PHTK, anba gouvèneman sa k soti pou toupizi pèp lan. Se sa nou vle remèt. Nou pa, nan tout peyi serye, tout opozisyon mete yo ansanm. Omwen nou te ka di n ap fè yon bagay. Nou fè sanblan ke nou vle mete nou ansanm pou nou fè yon bagay. Tout moun ap jere lidèchip yo. Si yo pa pale de entèl, enben m pa bezwen ladan l. Tout moun ap jere lidèchip yo. Enben kouri dèyè ti miyèt pen. Kouri dèyè ti bout pen, si w kwè nou p ap pèdi founo a. Jounen jodi a nou rive nan yon moman, enben Jovenel te di sa wi. Li te di l ap fann nou pak an pak, sof mwen li p ap jwenn nan fann nan. Li te di l ap fann nou pak an pak, enben jodi an e sa l tou mete wi. Anpil nan nou la yon bann zenyèz renmen zen nou ye. Nou kontan, anpil nan nou kontan sa k ap pase a. Men yon sèl bagay, sispann ouvri dyòl nou pou nou di n ap defann pèp. Sispann ouvè dan nou pou nou pale de pèp, paske se yon bann mechan nou ye. Mwen m konnen nou, m konnen nou, nou fè pèp sa soufri twòp. Nou fè pèp sa soufri twòp, mwen menm m asiste, m wè, sa fè kèk tan n ap fè pèp la soufri. Jounen jodi an, fout libere pèp lan. Pandan n ap mande Jovenel pou l libere pèp lan, fout libere pèp lan. M fout santi m nève ansanm avèk nou. Libere pèp lan, di ki kote nou ye, si se dèyè pen nou ye al dèyè pen nou. Fout libere pèp lan. Paske mwen menm mwen pa kapab franchman, m pa kapab. M ka konprann. Nan tout fanmi konn gen pwoblèm. Talè a m t ap pale avèk yon zanmi wi, menm nan syèl la te gen pwoblèm wi, Satan divize ansanm avèk Bondye wi, jiskaske Bondye pimpe l anba wi. Nan tout fanmi gen divizyon wi, anndan legliz gen divizyon, anndan pati politik gen divizyon wi. Ki kote k pa gen divizyon? Men divizyon pa vle di pou nou pa kontinye wout la ansanm. On zen pa ka fini, kisa l ap pote pou nou kòm pwofi? Kisa l ap pote pou nou kòm pwofi? De moun ke w pa ta panse, de moun ke ou panse ki pou ta la pou mete, ki pou mete dlo. An men se dife y ap mete. Mwen menm jounen jodi an, lè moun al fè betiz ou, asime betiz ou. Asime betiz ou. Paske nou pa ka ap trennen pèp la la n ap pale de pèp. Anben yo tout ap di menm bagay. Tout moun ap di menm bagay, y ap pale de pèp. M pa ka di l sou gwoup yo, m pa ka di l nan radyo, men lè m nan mitan nou la, m ka di l nou fout mechan. Depi 86 nou antere pèp la. Nou konn tout sa pou nou fè pou nou soti. On pwoblèm lidèchip. Tout moun ap goumen pou lidèchip, se yo k pou devan. Tout moun bezwen chèf. Men nou pa janm wè popilasyon an k ap soufri. Nou pa janm wè yo non, nou pa janm panse avèk yo. 22 janvye nou mete yo nan lari, m p ap janm bliye sa. Yo kanpe tout bagay. Yo pran, yo pran bal. Yo tiye yo, gen k nan prizon jiskaprezan, gen ki mouri, fanmi yo ap pase mizè. Nou pa janm panse avèk moun sa yo. Nou pa janm panse, pandan ke nou menm n ap byen viv. Se yo k ap pran bal nan lari yo, se pa nou, se pa pitit nou. Se pa nou, se pa pitit nou k ap pran bal, se yo k ap pran bal. Se yo menm ki nan labou santi an, ki pa ka manje. Nou pa janm panse avèk moun sa. Nou pa janm pran konsyans on jou pou nou di tann dat nou nan fè politik nan peyi Dayiti, kisa nou fout itil nasyon an? Nou pa janm pran konsyans on jou pou nou di kisa nou fout itil nasyon an? Nou rete n ap batay antre nou, nou pa janm vle mete pou nou di halte la nan tout chire pit yo, pou nou di yn fwa pou tout n ap mete nou ansanm pou nou sove nasyon an. Tout jounen se zen, tout jounen se zen. Anpil nan nou la, nou fout renmen zen pase sa m pa konnen. Lè nou wè ti bagay sa yo konsa nou kontan. Antouka, je m la m ap wè nou wi. E m ap rive nan kafou, m ap fout kanpe anfas nou tout lan. E mwen k di nou sa jodi an.